Bonjour, bonsoir tout moun, nou kontan rantre lakay ou pou n kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon sou chanèl pa w la, chanèl pwofesi a, Granmèt Max Boukman mete ak Donald Trump ansanm ak dye ekstraterès Anunnakis yo pral pran kontwòl peyi Dayiti, daprè sa pwofèt ekstraterès yo, Granmèt Max Boukman fè konnen nan kad yon deklarasyon jounen madi 12 novanm 2024 la. Li kontinye pou l di, peyi Dayiti pa gen pwoblèm moun. Li mande poukisa se toujou menm tèt yo ki toujou o devan de la sèn. Li mande kote jenès peyi a pase, kisa y ap fè pou sove peyi a. Granmèt Max Boukman fè konnen dye ekstraterès yo chwazi l pou vin sove peyi Dayiti. Li di l pral sèvi ak gouvènman Donald Trump lan pou l fè peyi Dayiti vini yon gran peyi, toutfwa l fè konnen li pa pral mare kòd li anba tab Donald Trump. Fòk nou di, Granmèt Max Boukman fè konnen li pral dirije peyi a ak yon men de fè, li pral dirije tankou yon diktatè, yon sanginè, paske fòk peyi Dayiti sòti nan twou san fon li ye jounen jodi a, paske depi apre depa Jean Claude Duvalier, enben peyi a pa fè yon pa kita, yon pa nago. Nou envite w tande ansanm avèk nou Granmèt Max Boukman nan kad deklarasyon sa yo. Rete konekte nou, n ap tann reyaksyon, n ap tann kòmantè w. Babay tout moun, a trè byento. Tchaw tchaw. Bon, mezanmi, jodi a 12 novanm, apre eleksyon prezidan Trump. Vwa sa a n abitye avèk li, se vwa Granmèt Max Boukman. Gade kandida, gade kandida, pwoblèm peyi Dayiti grav. Ayiti gen pwoblèm. Ayiti gon kansè k ap domaje l. Yon kansè, yon kansè, Ayiti gen pwoblèm moun. Ebyen, m ap pran yon ti poz, n ap retounen. Se, yep. Gade kandida nan peyi Dayiti. Se yon sèl pwoblèm Ayiti gen. Ayiti gen pwoblèm moun. Ayiti pa gen pwoblèm kandida. Ayiti pa gen pwoblèm kandida pou premye minis, men Ayiti gen pwoblèm kandida. Ayiti pa gen pwoblèm kandida pou premye minis ou pou prezidan. Men Ayiti gen pwoblèm moun. Pa gen moun ankò nan peyi Dayiti. Sa grav, m ap pran yon ti poz, m ap tounen. N ap tande mizik sa avèk mwen pou m tounen. Paske m rive yon kote, ebyen, Granmèt Max Boukman avèk dye ekstraterès yo, avèk prezidan Donald Trump, ok, nou pral rezoud pwoblèm peyi Dayiti. Bagay yo pa ka ret konsa. Il faut que Ayiti chanje. Ayiti gen pwoblèm moun. Ayiti gen pwoblèm moun. Pa gen moun ankò an Ayiti. Bagay yo pral chanje. Granmèt Max Boukman ak dye ekstraterès yo, avèk prezidan Donald Trump pral vire bagay yo. Revolisyon an pral fèt. Li pral fèt jan ke nou pa t vle l la, li pral fèt. Sèl solisyon peyi Dayiti, Ayiti bezwen yon prezidan. Ayiti bezwen yon wa oubyen yon prezidan pwogresis. Ayiti bezwen yon diktatè pwogresis de zewo tolerans. M gen koze pou nou, m ap vin avè l pou nou. M pral pase a laksyon o non de pati m. O non e pa pouvwa de Pati Nasyonal de la Jistis, PNDJ. PNDJ te an somèy. Ebyen PNDJ, pati politik sa a, li pral leve kanpe pou nou sove peyi Dayiti. Kòm Ayiti pa gen moun, men Ayiti gen mèt. Ebyen mèt peyi Dayiti kounye a, ki se ekstraterès yo, atravè mesaje yo Granmèt Max Boukman. Atravè mesaj yo Granmèt Max Boukman e atravè prezidan yo ki se Donald Trump, ebyen nou pral pase a laksyon pou nou sove peyi Dayiti. Ki vivra verra. M ap tounen, m ap retounen, m ap pran yon ti poz, m ap retounen. Ayiti, m ap di ankò, Ayiti pa gen pwoblèm kandida, Ayiti pa gen pwoblèm prezidan, Ayiti pa gen pwoblèm premye minis, men Ayiti gen pwoblèm moun. Lè n ap gade, nou wè aktyèlman, se menm moun yo, se menm moun ki 86 yo, se menm moun sa yo, yon pakèt ti granmoun. Menm Viagra yo pa ka pran. Paske si yo pran Viagra, kè y ap rete. Men se moun sa yo k ap panse pou nou. Où sont la jeunesse haïtienne? Où sont les jeunes haïtiens et les jeunes haïtiennes? Kote nou? Où êtes-vous? Kote nou ye pou bagay sa ap pase nan peyi Dayiti? M bezwen konnen, m ta renmen yon moun reponn mwen. Konbyen moun ki ka reponn kesyon sa pou mwen? Kote lajenès ayisyèn? Ki kote nou ye? Lajenès ayisyèn, jenès 86, 87, 88, jenès 2000 la, ki kote nou ye? Ok, kòmanse fè te son pakèt ti granmoun, yon pakèt ti lepè de 65 an, 70 an, 90 an, se yo menm k ap pran desizyon pou nou. M ap gade moun sa yo k ap fè nou pase, k ap toupizi peyi Dayiti, se yon pakèt restavèk, yon pakèt tyoul meriken. Ebyen mwen menm, etanke desandan Fidel Castro, etanke yon Fidel Castro reyenkane, etanke yon kapitèn Ibrahim Traoré de l'Afrique, de Burkina Faso, ebyen jodi a la 12 novanm nan, m pral pase a laksyon, m pral pase a la vanjans. Ekstraterès yo chwazi m pase a la vanjans, men li p ap bèl pou nou. Bagay yo anpil, batay la fèk kòmanse. E batay sa a, m pral kòmanse li, m resisite li, o non de PNDJ, ki senbolize Parti National de la Justice. M di l byen, sa a se pati politik mwen ki egziste depi 2014, men ekstraterès yo te fè m mete l, pati a, an somèy vizavi sa k ap pase yo. Ebyen, m ap, ebyen, ekstraterès yo, y ap pase pa mwen menm, y ap pase pou Donald Trump. Pou nou sove Ayiti. Men pa met nan tèt nou non, m pral yon restavèk Donald Trump. Non, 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 lwen de sa. M pral sèvi Granmèt Max Druckmann. M pral sèvi a gouvènman Donald Trump la. M pral fè nou wè Ayiti pral chanje. Ok, m pral fè nou wè Ayiti pral chanje. Ayiti pral devni yon sipèpisans mondyal avèk dye ekstraterès yo. Donk, dye ekstraterès yo, avèk Donald Trump, m pral pase, ok, avèk kontak mwen. Avèk tout kontak mwen nan nivo gouvènman Donald Trump la, m pral pase a laksyon avèk dye ekstraterès yo, men pral gen anpil grensman dedan. Kòm mwen di ankò, m pral devni yon diktatè pwogresis. Granmèt Maximon repete l ankò, mwen pral devni yon diktatè kriminèl. Yon dikta, m di mo a pou nou byen, m pral devni, m pral oblije devni yon kriminèl notwa, pi kriminèl ke Idi Amin Dada. Ok? Nou sonje listwa de Idi Amin Dada? Idi Amin Amin Dada. Ok, de Ouganda. Yon peyi an Afrik de Lwès ki rele Ouganda. Nou sonje listwa de Idi Amin Dada. Nou konn sa vle di. Nou sonje listwa de François Duvalier père. M pa pale Jean-Claude Duvalier non. Jean-Claude Duvalier se te yon kreten, se pa t kreten li pa t pèdi pouvwa a. Ok, Ronald Reagan a Jimmy Carter pa ta ka koz e Jean-Claude Duvalier ki pèdi pouvwa sa. Malgre m konnen ke se ameriken te kraze, se pa t pèp ki te jete Jean-Claude Duvalier. Non, okontrè. Pèp la te twò piti pou jete Jean-Claude Duvalier. Se Ronald Reagan menm, se te Ronald Reagan avèk Pape Jean Paul II. Pa bliye ke se aprè lentèvansyon di Pape Jean Paul II an 1983 ke lit ameriken pou destabilize gouvènman Jean-Claude Duvalier a kòmanse, epi se François Mitterrand ak Ronald Reagan ki fè, ki di Jean-Claude Duvalier bat mouda l, bat mouda l 7 tap, yo voye pran Jean-Claude Duvalier. Ebyen mwen menm, Duvalier père pa t ap pran nan sa. Ebyen jodi a la, ebyen jodi 12 novanm nan la, 12 novanm 2024 la la, kòm mwen wè, m di sa ankò, Granmèt Max mwen repete pou pèp la. Kòm mwen wè, yon dezyèm fwa, kòm mwen wè Ayiti pa gen lidè ankò, kòm mwen wè Ayiti se yon pil dilè, atansyon byen, gon gran nyans, gon gran disparite, gon gran diferans ant yon lidè ak yon dilè de pouvwa. Ok Ayiti pa gen lidè de pouvwa men Ayiti genyen des dealers de pouvwa, des dealers de drog, des dealers de koripsyon absoli, des dealers de koripsyon absoli, des dealers de vente de la patrie. Ayiti gen des apatrides, des apatrides vle di moun ki rayi peyi yo, moun ki pa vle wè peyi yo, moun ki restavèk kolon yo, moun ki tyoul kolon yo. M ap redi sa ankò, pa met nan tèt nou ke Granmèt Max Druckmann pral restavèk Donald Trump. Non. Ebyen m pral pase pa Donald Trump pou m sove peyi Dayiti avèk dye ekstraterès yo. M di l trè byen, menm jan Fidel Castro te fè l, ok, a lepòk de Kennedy, a lepòk de François Kennedy, menm jan ke, ok, revolisyon Castro te fè l, Castro te pase, ok, Castro te pase pa Lèzetazini, Castro te antre anba vant ameriken pou l te fè kou l te fè a. Pa bliye ke Fidel Castro se yon avoka. Fidel Castro, li etidye dwa Ozetazini Damerik. Dayè, la fanmi Castro, papa Fidel Castro, se te yon milyonè. Se te yon nèg ki te rich. Castro pa t gen pwoblèm lajan. Okontrè, papa Fidel Castro te tèlman rich, Fidel Castro pa t etidye a Kiba. Fidel Castro pa t janm fè etid inivèsite l a Kiba. Fidel Castro te fè tout etid inivèsite l, ok, an Florid, ok, dans la Floride. Florida se state, se youn nan state pami 50 eta ki Ozetazini. Men se la Fidel Castro te etidye, li te fè yon metriz li, li fè bachelor l, e li fè premye bachelor degree li avèk metriz li, tande byen, an syans administrasyon. Lè l fini, li pa t rete la. Lè l fin fè bachelor degree l a metriz li an syans administrasyon piblik, li travèse, l ale etidye dwa. L ale fè, l ale kounye a, li fè doktora l an dwa, ok, li vin devni yon avoka Ozetazini. Se aprè sa, kounye a, fas avèk Batista, ok, epi Fidel Castro, se m ap ba nou byen, Fidel Castro, sa fè kounye a, pou l te jete Batista, li te antre tèt li andedan vant administrasyon Kennedy a. Li te oblije antre tèt li anba vant de CIA. Fidel Castro, se te yon ansyen ajan CIA. Yon dezyèm fwa, Granmèt Max Boukman, lè w pale, ou pale pou yon ti minim de pèp. Majorite pèp ayisyen pa gen nivo pou yo konprann sa m ap di a la. Fidel Castro, se te yon ansyen ajan doub. Fidel Castro, se te yon ansyen ajan doub. Ok? Se te yon ansyen ajan doub. Si nou pa konn sa sa vle di, al fè de rechèch akeyolojik. Lè yo di w yon ajan doub, pou n konprann sa sa vle di. M pa la pou m edike nou. Ebyen, Fidel Castro, se te yon ajan doub ki t ap travay pou anbasad amerikèn a Kiba, ki t ap travay pou la CIA an Florid. Ok, men li te sèvi avèk CIA pou yo te jete, pou yo te jete Batista, gouvènman Batista a. Pou yo te jete gouvènman radikal diktatè Batista. Ok, lè yo fin jete Batista kounye a, epi Fidel Castro, lè ameriken panse ke Fidel Castro pral devni yon prezidan restavèk, tyoul meriken, tyoul kapitalis, tyoul enperyalis, ebyen se lè sa a, se lè sa a Fidel Castro te oblije chanje fizi l zepòl. Li te oblije chanje fizi l zepòl avèk bon jan grenn nan tou mouda l. Oh yes! Li te gen bon jan bon, se pa ti grenn non, bon jan grenn nan tou mouda l. Ebyen li te chanje fizi l zepòl. Ok? Li te oblije chanje fizi l zepòl pou le byennèt, di byen pou le byennèt, pou le byennèt e la kwasans de son peyi. Ok, atravè yn revolisyon sanglant, di byen, atravè yn revolisyon sanglant, irevèsib, vwa menm irefitab. E l te fè l a grenn nan mouda l. Ok, lò de revolisyon, revolisyon pa fèt dan lapè. Revolisyon, se pa jan ke nou wè Moïse Jean Charles te vle fè l la. Revolisyon, se pa jan ke nou wè Guy Philippe te vle fè l la, non. Ok, ni Guy Philippe, ki pa sou dwa, ni Guy Philippe, ok, ni Guy Philippe, ni Guy Philippe pa ka fè revolisyon, ni Aristide pa ka fè revolisyon, ni Moïse Jean Charles kòm ajan doub pa ka fè revolisyon, ok, e ni defen Jovenel Moïse pa ka fè revolisyon. Paske si Jovenel Moïse te yon revolisyonè, li pa t ap mouri jan l mouri a. Okontrè, okontrè, se asasen yo ki ta sipoze fizye sou plas piblik. Ebyen, m ap pran yon ti poz, m ap retounen, m pral di nou kisa m gen nan djakout mwen, ok, pou nou, pou nou, pou revolisyon ke m pral kòmanse fèt la. E se mwen menm kounye a k ap, ki pran chaj. Se Granmèt Max Boukman avèk dye ekstraterès yo ki pran chaj e ki pral pran chaj, ok, pou nou chanje peyi Dayiti. Men kòm mwen di ankò, chaj sa ke m pral pran, majorite ayisyen pa vle pou yo wè l. Se yon chaj ki pral kriyèl, ki pral kriyèl, Ayiti gen mèt. Ebyen se mèt peyi Dayiti ki pral sèvi avèk mwen pou m chanje peyi Dayiti, mwen menm avèk dye ekstraterès yo, mwen menm avèk dye ekstraterès yo, dye Enki, dye Anou, dye Enki, dye Anou, deyès Iziz, deyès Iziz ensi koni, deyès Mazoula, ok, ebyen se yo menm ki pral sèvi avèk mwen antanke mesaje yo pou nou sove, pou nou sove latè Dayiti. E revolisyon sa pral fèt la toujou, e pap gen dominiken sou li. M pral pran kontwòl tout lil peyi Dayiti. Granmèt Max, m repete l ankò, Granmèt Max Boukman avèk dye ekstraterès yo sèmante ke yo pral pran kontwòl lil Dayiti dans son entière. M pral pran kontwòl ni Sendomeng, m pral pran kontwòl ni Pòtoprens alafwa. E yon moun ki panse ou ka pase m nan rizib, devine kwa, m pa kyè, tèt w ap pase nan rizib. Paske panse ak Moyiz, ok, dye yo te sèvi ak Moyiz, ki etè Moyiz? Moyiz se te yon anfan, se te yon anfan abandone. Moyiz se te yon ti bebe ki te abandone bò yon rivyè. Moyiz, ebyen Moyiz se te Fatima, ok, se te Fatina, se te Fatima, rèn, pitit Farawon an, ki te jwenn Moyiz nan yon ti panye bò yon rivyè dlo abandone. Manman Moyiz ak papa Moyiz te abandone l depi nan ti bebe. Ebyen, Farawon, ebyen Moyiz, pwofèt Moyiz, ebyen, se nan lakou, nan wayòm de Farawon ke l te edike, ke l te fòme. Epi demen si Dye vle sa ki vin pase? Ebyen, au fil du temps, au fil des jours, au fil des semaines, au fil des années, ebyen, dye yo, yo te sèvi a Moyiz pou te delivre pèp jwif la, pèp jwif la, pèp kamit la ki te nan esklavaj, ok, ki te nan an esklavaj, ok, qui étaient tous que des noirs, on dit très bien. Lè m di jwif, m pa pale fake jwif blan yo non. Jwif k ap gade òtodòks yo, se fake blan yo ye. Ce sont des imposteurs. M ap pale vrè jwif yo ki te des noirs en esclavage. Ebyen, se te Moyiz, ebyen, se te pwofèt Moyiz ke dye ekstraterès yo te sèvi avè l pou te delivre pèp etyopyen an, ki te vrè jwif yo, ki te nan esklavaj, ki te kapte an esklavaj an Ejip. An Ejip, an Ejip antik, an Ejip antik. Pawòl pale, pawòl konprann. Donk, ki vle di ke lè Bondye, lè dye yo vle fè travay yo, lè lè a rive pou dye yo fè dè mirak, yo sèvi a moun ke yo vle. Ki etè osi pwofèt Noye, Noye, le fils d'Enoch, Noye, le fils d'Enoch, ki sa l te tou? Se te yon malere, se te yon malere tou ki t ap preche. Ki etè osi Lòt. Avan de delij, nou te gen Moyiz, nou te gen, avan de delij, nou te gen Noye, pwofèt Noye. Ok, avan destriksyon latè pa yon delij, pa inondasyon. E menm bagay la tou, sa nou rele dans la terre de Gomorrhe, Sodome et Gomorrhe. Ok, ok, avant la destruction de la ville de Sodome et Gomorrhe, nou te gen Lòt, Lòt et sa famille ki t ap preche pèp la. Ok, ebyen dye yo, ki etè Lòt? Lòt te yon ti pòv malere ke li te ye. Ok, menm non Lòt pa t konn ka, pa t ka ekri. La famille de Lot. Se Lòt a pitit la ak madanm li. Ok, ki te sove. Ok, men non, madanm Lòt te mouri, men se Lòt ak de pitit fi l ki te sove. Bon, malgre nou konnen ke atravè sa yo rele ensès, Lòt te oblije, Lòt te arive ansent de pitit fi l pou l te ka repeple, pou l te ka repeple lavil de Sodòm e Gomò apre sa destriksyon. Ebyen, sa vle di an rezime, antite yo, espri yo, lè y ap fè mirak yo, yo sèvi a moun ou pa ta panse. Repete ankò, Granmèt, m ak tout moun. Yo sèvi ak nenpòt moun ou pa ta panse. Moun ou te ka mwens panse a, se avèk li yo sèvi. Ok, espri yo pa sèvi ak boujwa. Yo pa sèvi ak moun ki milyonè, ki milyadè. Moun ou pa ta panse a. Ok, ok, jan ke l di nan liv pwofetik yo, moun ki bese w, li va leve w. Moun ki leve w, li va bese w. Pawòl pale, pawòl konprann. M ap pran yon ti poz, m ap retounen. Sèl bagay, la seule chose, mwen p ap di nou, m pa gen anyen pou m esplike pèsonn. Nou pa t ka fè l. Kòm m ap di sa ankò, sa ke nou pa t ka fè a, ebyen Granmèt Max Boukman, avèk Prezidan Donald Trump, avèk dye, avèk dye ekstraterès yo ki fè pati de la haute fédération intergalactique, interstellaire des dieux extraterrestres Anunnakis, les dieux créateurs. Ebyen, Ayiti gen mèt. Se yo menm ki mèt peyi Dayiti. Ebyen, Ayiti gen mèt. Ok? Ebyen, sa nou pa t ka fè a. Sa nou pa t ka fè a depi 86 la. Sa ke nou pa t ka fè a depi 1986 a 2024 la, ebyen, dye ekstraterès yo, m di dabò, dye ekstraterès yo, yon dezyèm e twa dènye fwa, dye ekstraterès yo, les dieux Anunnakis, ki te kreye nan, ki te kreye nou a lè pwòp imaj, ebyen, yo ap oblije pase pa mwen menm. Pa mwen menm, Granmèt Max Boukman, ok, pou m chanje peyi Dayiti. E pa Ayiti sèlman non, pou m chanje, pou m pran kontwòl ni lil de Sendomeng, ni lil Dayiti. Tout lil la nan son antyè. Ok? Ebyen, rete gade, rete swiv, nou pral wè sa k pral pase. Ok? Nan jou, dans les jours, les semaines, les mois et les années à venir. Nou pral wè kisa k pral pase. E limanite va, nou tout, Ayisyen, nou va etone. Malgre ke m deja konnen, majorite nou menm p ap viv pou nou wè l. Yon dezyèm fwa. Malgre m deja konnen, paske pa bliye ke m pa viv dans le passé. M pa viv dans le passé, ni dans le présent. M ap viv dans l'avenir. Dayè, m ap, aktyèlman la, m gentan ap viv dans les années 2150. Tande byen, wi, m depase nou tout. E nou pa gen nivo tou pou n konnen sa m ap pale la. Tou ankò, pèp ayisyen, 95 pousan, m fè yon eksepsyon kanmenm wi, m fè yon eksepsyon. M pa di, m pa jeneralize l. M di majorite ayisyen pa konprann, pa gen nivo sa m ap pale la. Kèlkeswa tit nou, kalite nou, klas nou, ke nou te rich, nou te pòv. Bon dayè, ni rich ni pòv, tout fon sèl ann Ayiti. Ni sa ki edike, ni sa san edikasyon, tout se, nou tout se yon pil krab nou ye. Nou tout se yon pil krab ki tonbe nan yon panye. Epi nou youn pa vle, nou youn pa vle lòt avanse. Ok? Se sa nou pwodui depi aprè lendepandans nou. swadizan endepandans ke Desalin, papa nasyon an, te ba nou an, se youn ap devore lòt, kòm de krab, kòm de krab. Ok? Donk, ki vle di ke, nou, gade ki sa k pase nan figi nou, gade ki sa k pase la jodi a la. Ant yè 11 novanm nan, e ant 11 novanm e 12 novanm, ki sa k pase? Nou voye Ariel Henry, doktè Ariel Henry ale, nou ranplase doktè Ariel Henry avèk yon lòt doktè ki rele Garry Corneille, oubyen Garry Conille. Swa Garry Conille, oubyen Garry Conille, oubyen Garry Corneille. Ok? Oubyen Garry, mwen rele misye Garry Kanni. Misye se yon premye minis ki kanni. Ou sa yon bagay ki kanni? Yon bagay ki kanni se yon bagay ki pouri. Ok? Garry Kanni oubyen Garry pouri. Ok? Ok? Kisa nou fè? Nou ba l yon koudeta. Nou ka konte konbyen koudeta ki pase nan peyi Dayiti? Nou manje Jovenel. Ok? Nou manje Jovenel. Nou voye Ariel Henry. Kounye a nou ranplase doktè Ariel Henry. Ok? Kòm yon asasen ki te manje Jovenel. Nou vin ranplase l pa yon lòt koriptè ki, pa yon lòt koriptè ki rele tèt li Garry Kanni. Kounye, bon, kounye a, men kounye a nou fout Garry Kanni yon koudeta. Ok? De ki vle di Ayiti, nou pase, Ayiti gen pwoblèm moun. M di ankò, Ayiti freaking gen pwoblèm moun. E si tout koudeta sa yo, e pa jenn gason non ki ranplase l. Petèt m ta ka konprann se yon jenn gason menm jan avèk kapitèn, menm jan avèk kapitèn Ibrahim Traoré de Burkina Faso an Afrik. Jenn prezidan sa yo ki an Afrik k ap fè anpil mèvèy sou teritwa afriken an. Non, se yon pakèt ti granmoun. Yeah, depi aprè 86 wi. Pran depi nan jent la. Pran depi sou Henri Namphy. Pran William Regala. Ok, pran Himmler, Himmler Rembu, oubyen Himmler Imbu, oubyen Rebu, m pa manman l, m pa papa l, Himmler Rebu, e latriye, pran tout. Youn pa vo lòt. Tout wi, yon pakèt ti granmoun ki ta sipoze an retrèt. Repete granmoun la tout moun. Yon pakèt ti granmoun, fanm kou gason, ki ta sipoze an retrèt, ki ta sipoze chita nan mezon de retrèt, ap tann lanmò yo, vwala ke se yo menm nou pran kounye a k ap kase kès leta, k ap pase pèp la nan kaka, yon pèp ki san avni, yon pèp ki zonbifye pa la relijyon. Ebyen devine kwa? Ebyen, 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 Abraham di sètase. Jodi a 12 novanm, Abraham di sètase. Nou pral wè aksyon k pral pase. Ok, ebyen mwen menm Granmèt Max Boukman, atravè resous mwen yo, atravè kontak mwen yo, atravè kòlèg mwen yo, atravè kondisip inivèsitè parèy mwen yo, atravè mes condisciples de classe, de gran blan, ok, ki nan gouvènman federal la, ki fè pati de gouvènman federal Dèzetazini an, ok, de gran blan ki fè pati de gouvènman Joe Biden nan, de gran blan tou ki pral fè pati de gouvènman Trump la, ok, ki nan, ok, anpil ladan yo, gen anpil gran blan ki zanmi mwen, ki te deja nan gouvènman Biden nan, e gen yon pakèt lòt toujou ki pral antre la, nan gouvènman Joe Biden, nan gouvènman prezidan Trump la, e m pral pase pa yo menm, avèk Dye, avèk asistans Federasyon Entègalaktik de Dye Ekstraterès yo, ebyen, travay la pou l fèt. Ebyen, m pral pran kontwòl lil Dayiti an jeneral. Ok, pral gen anpil gransman dedan, pral gen anpil mèvèy, pral gen anpil kalamite, pral gen anpil malè. Ok, pral gen delij, ok, pral gen tsunami, pral gen tanpèt solè. Paske Ayiti, fò l libere. P ap gen bandi ankò. Paske gen 300 000 zam ki nan men bandi yo, 2000 bandi yo, kòman yo pral dezame yo? Ebyen, se tsunami an avèk tanpèt solè a ki pral tiye tout bandi yo. Ok? Men, nou konnen, revolisyon toujou gen sa yo rele viktim kolateral. Pral gen dè milyon de viktim kolateral. On dezyèm fwa, pral gen dè milyon de viktim kolateral. Ok? Paske bandi yo, yo p ap ka dezame tèt yo. E yo gen zam, e pèp la de men de pye l, pèp la p ap ka goumen avèk yo. Sèl fason pou yo dezame, ebyen se atravè dè dezas natirèl. Ebyen pral gen dezas natirèl ki pral pase ni Sendomeng, ni nan teritwa Sendomeng nan, ni nan teritwa Dayiti a, nan tout zile a nèt, pral lave, e m pral pran kontwòl peyi Dayiti. M pral pran avèk grenn nan mouda, m ap tounen. Premye sa m pral fè, ok, aprè dezas yo, aprè dezas yo, dye ekstraterès yo, yo pral ban m pouvwa, ok, m di byen, la nature, les dieux de la nature, oubyen les dieux extraterrestres, créateurs de la race noire, yo pral ban m pouvwa. Pouvwa sa, m pral gen yon pouvwa absoli nan men m. Avèk pouvwa sa, ebyen, tande byen, ak pouvwa sa, m pral dirije peyi Dayiti pou 50 an. M gen may dirije peyi Dayiti pou yon gouvènman de royauté de 50 ans. 50 ans! Pa plis ke sa. E pandan 50 an sa, youn nan premye dekrè m pral pase an Ayiti, nan tout zile a nèt, ni Sendomeng ni Ayiti. Premye dekrè m pral pase a, se sa nou rele labolisyon total, absoli, konplèt e irefitab de la relijyon. M prale, m prale detwi relijyon sou tout peyi Dayiti. Ebyen, pandan 50 an, ok, m pral pase yon dekrè prezidansyèl, swa yon dekrè prezidansyèl oubyen yon dekrè de wayote. M pral elimine relijyon. Ok? Ebyen, nan gouvènman pa m nan, p ap gen legliz katolik ankò. M di l byen avèk grenn nan mouda. Nan nouvo gouvènman pa m nan, p ap gen legliz katolik. P ap gen legliz pwotestan. P ap gen peristil pou lè ougan. P ap gen peristil pou lè manbo, lè ougan. P ap gen tanp masonlòj. P ap gen tanp mizilman. Ok? P ap gen okenn relijyon nan zile peyi Dayiti a. Ok? Si w moun nan gouvènman pa m nan, pandan 50 an sa, ou vle adore dye w vle a, ou vle adore dye mizilman an, ke nou rele Allah, bon, adore l lakay ou. Ou vle, si w se adore dye ou rele Yahweh, Jewova, etan dye jwif yo, kenbe l lakay ou. Ou vle adore Bondye pa w la kòm lè pwotestan, oubyen kòm dè katolik, adore l la Sent Vyèj Mari, adore l lakay nou. Men afè pou nou pral gen asanble nou rele legliz la, p ap egziste. Ou menm ki vodouyizan tou, pral kreye peristil pou n ap kase ponyèt moun nan lari a, ebyen devine kwa, p ap gen peristil ankò. Tout nèt. Atansyon, revolisyon pa m nan, li p ap menm jan a Desalin non. Li pa pral yon revolisyon koupe tèt, koupe tèt boule kay non, l ap diferan li menm. Ok? Paske imèb ki va sibziste yo, tankou legliz yo, olye mwen mete dife nan legliz yo, non, tout legliz yo nèt, nan peyi Dayiti, legliz pwotestan, legliz katolik, tanp masonik yo, m di byen, tout tanp masonik nan peyi Dayiti yo, tout tanp masonik yo, tout legliz katolik, tout legliz pwotestan, tout sa nou rele tanp di voudou, sa nou rele peristil yo, dyevò yo, ebyen tout nèt va fèmen a pèpetite pandan 50 an, ebyen bilding sa yo, batiman sa yo, m pral konvèti yo tout dan dè mize avèk dè zekòl. Nou pral kreye dè zekòl pwofesyonèl ladan yo. Lekòl agwonomi, ok, n ap pran tout tanp vodou yo, n ap konvèti yo kòm dè enstitisyon ofisyèl pou lajenès. N ap kreye baz militè, legliz yo, n ap konvèti yo nan baz militè. N ap pran tout legliz yo, n ap konvèti yo kòm dè baz militè avèk dè lekòl pou, e sa n ap fè ladan? N ap kreye baz militè nan tout legliz nan peyi Dayiti. Yo pral, m pral konvèti tout, m ap fè yo tounen dè baz militè, n ap fè yo tounen tou dè kafeterya de lapolis. Ok? N ap fè yo tounen baz militè avèk kafeterya de lapolis, n ap fè yo fè, epi yon pòsyon ladan yo tou, n ap kreye dè zekòl ladan yo. Lekòl pwofesyonèl pou lajenès. Ok? Ebyen, se sa nou pral fè, se sa ke nou pral fè yo fè pandan 50 an. Ebyen, tout moun kounye a pral rann tèt yo, ok, a lagrikilti. Tout moun nèt, ok? Tout moun pral lekòl, pral gen lekòl pou tout moun. Lekòl gratis, lekòl pou tout, pou pèp la kapab. Nou pral kreye sa, dè enstitisyon de alfabetizasyon, dè lekòl pwofesyonèl nan tout legliz yo nèt, nan tout teritwa peyi Dayiti, lekòl agwonomik pou tout moun al aprann plante tè. Ok, nou pral kreye dè, nou pral osi kreye tou dè lekòl militè. Ok, sa ki dè akademi militè pou lajenès. Depi a 16 an, fanm kou gason, li pral obligatwa pou pey, pou tout moun nan peyi Dayiti, pou bay 3 zan. 3 zan obligatwa kòm sèvis militè. Si w pa vle antre nan sèvis militè, oubyen 3 zan sa tou, ou ka fè l tou, ou ka antre tou nan lekòl agrikòl. Sa vle, kote nou pral gen yon lekòl agwonomi gratis. Tout moun pral antre nan plante, nan plante tè, nan agrikilti, pou pèp la kapab, pou pèp la ka ba tèt li manje. Ok? Afè moun p ap gen parese ankò. Afè moun pral fè jèn. Afè koze radòt, lajenès pral fè jèn. Yon jenès, lajenès pral fè 24 sou 24, avèk zorye nan men yo tou sal, yon dra, e fanm kou gason pral nan jèn nan, sa fini. Sa pral fini. Sa pral fini, ebyen, sou gouvènman ekstraterès yo, p ap gen jèn sa yo ankò. Tout moun pral obligatwa pral travay. Ok? Tout moun prale travay. Ok? Donk, e m pral envesti masivman nan agrikilti. Se priyorite sa, wi. Se masivman nou pral envesti nan agrikilti e nou pral envesti tou, dezyèmman, nan sa ke nou rele, sa ke nou rele, trètman, trètman di sousòl, kote ke tout richès nou genyen yo, lò, dyaman, iranyòm, iridyòm, ok, boksit, ok, tout, nou pral eksplwate tout, petwòl, gaz ki anba tè a, nou pral trete tout, ok, nou pral trete tout, nou pral siyen dè zakò avèk tout peyi afriken yo, ok, nou pral siyen dè zakò avèk peyi afriken yo, avèk Lachin, avèk Larisi pou vin eksplwate sousòl la ba nou, ok. Tout moun pral gen travay pou yo fè nan peyi Dayiti. P ap gen parese. Yon moun refize travay, w ap pran prizon. M di byen, yon moun, yon jèn, ou refize travay, se swa lekòl w al travay, ou fè lè de. Yon jèn nan peyi Dayiti, sou gouvènman pa m nan, ou pral gen de chwa. Swa w ap travay, ou ka travay, ou ka al lekòl, youn ou lòt. Oubyen ou ka fè tou lè de. Men afè pou di w parese a, parese a, afè ou tande w ap pral nan pwogram nan, p ap gen koze konsa. Radòt pwogram, fanm pwogram, gason pwogram nan, sa fini. Afè masisi madivin nan, sa va fini. Ok, afè jèn 24 sou 24 la, sa fini. Tout pastè kounye a pral antre tèt yo, ok, nan sèvis militè oubyen nan sèvis agrikilti. Ok, l ap obligatwa. Ou refize l, ebyen devine kwa? M p ap gen prizon non. M ap fiziye tout moun. M di byen, ok, m ap fiziye tout moun. E tout moun tou, swadizan ti granmoun sa yo ki va kanpe anfas mwen, m ap fiziye nou tout. M di nou byen, m ap fiziye tout moun ki kanpe anfas mwen. M di l avèk grenn nan mouda. M ap fiziye sou plas piblik kikonk kanpe anfas mwen. Ke nou te blan, ke nou te nwa, m ap fiziye w. Ok, nou wè ke m pral pli kriminèl ke Fidel Castro, m pral kriminèl, m pral pli kriminèl ke François Duvalier. La révolution des extraterrestres, di byen, la révolution des dieux Anunnaki, des dieux extraterrestres, mange des dieux extraterrestres, ok, la révolution des dieux extraterrestres mangera ses propres fils. Ok, depi w betize, depi w trèt, n ap manje w. Nou pa bò egzil non, nou pa nan egzil. Ok, si nou bò egzil, lè w rive an egzil, ok, ebyen, m ap tounen. Wi, kòm m ta di o preyalab, tout moun, oubyen opozan, opozan tèt chat yo, tout opozan koriptè yo, m di byen tout opozan koriptè yo, tout opozan restavèk tyoul oksidan yo, m di byen tout restavèk oksidan yo, tyoul oksidan yo de 1986 pou rive 2024, ke li te jèn, ke li te granmoun, ki va kanpe anfas gouvènman ekstraterès yo, Devinez quoi? Nou deja mouri, se ke nou ap tann nou. P ap gen egzil. Tout nèt, tout nèt, m ap fiziye nou sou plas piblik. Ok? Ki vle di ke gouvènman sa a, se yon gouvènman ki pral pli kriminèl ke prezidan Idi Amin Dada de, Idi Amin Dada de Uganda. Se yon gouvènman ki pral pi kriminèl ke Fidel Castro. Se yon gouvènman ki pral pi kriminèl ke kapitèn Ibrahim Traoré. Se yon gouvènman ki pral kriminèl, pi kriminèl ke gouvènman Papa Doc François Duvalier. Se yon gouvènman ki pral pli kriminèl toujou, ok, pli, pli, pli kriminèl ke kolonèl Mohamed Kadhafi de la Libye, ok. E se yon gouvènman de dictatorship, e pwogresis. Se yon gouvènman pwogresis. Se yon gouvènman de wayote pwogresis pou 50 an ke ekstraterès yo pral etabli sou tout lil la, sou tout zile a. P ap gen Sendomeng, dayè p ap gen Sendomeng, p ap gen panyòl ankò sou zile a. Tout panyòl yo pral, tout panyòl yo, m pa pral di sa k pral fè a panyòl yo, men p ap genyen ankò. Paske m konnen nou tèlman trèt, gen sekrè m p ap revele. M di byen, p ap gen Sendomeng ankò. Pèp dominiken pral disparèt. M pa pral di nou, m pa pral di nou kòman l pral disparèt. Sekrè sa se nou twò trèt. M p ap sèvi avèk nou. E nimewo 2, lè gouvènman an va etabli, m p ap gen sekiri, m p ap gen bodyguard. Non. Bodyguard mwen, ok, ce sont des lions. Se tig, ce sont des tigres, des lions avec des corps étrangers. Ki pral des corps mercenaires étrangers melanje avèk des lions et des tigres. Ok? Menm jan sa te fèt avèk lansyen wa Etyopi a. Lansyen wa, sa nou rele, Haile Selassie. Ok? Nou sonje nan wayòm Haile Selassie, ansyen wa de Letyopi a, nou sonje m pale de Letyopi, ebyen wa sa, ok, bodyguard li, se son des lions ke l te train pou sa. Yo te train. Misye te gon kò de lyon avèk tig. Li gen k ap ba l sekirite avèk yon seri de gwo gwo mèsenè ki te ame jiskodan. Paske li pa t fè pèsonn konfyans. Ebyen se mwen menm tou. Si nou panse ke m pral fè Ayisyen konfyans, n ap nad marinad. Nad marinad mouda nini. Ok? M di byen, kèlkeswa moun ke m anfas mwen an, li te mèt pwòp papa m, m ap fizye w. Pwòp pitit mwen, m ap fizye w. Pwòp zanmi m, m ap fiziye w. M di byen, la révolution des dieux extraterrestres mangera ses propres fils. Ayiti gen pou l chanje. Haïti va changer. Il va devenir youn parmi les puissances économiques de la planète. Paske Ayiti gen ase de resous pou nouri tout latè. Sou sòl peyi Dayiti sèlman, li gen ase de richès. Men kòm Ayiti gen pwoblèm moun, ebyen, m te mete nou devan. De 86 a 2024, anyen nou pa remèt. Fanm kou gason, anyen nou pa remèt. Ebyen, jodi a la, ebyen, devinez quoi? Mwen menm, avèk dye ekstraterès yo, mwen menm, Granmèt Max Boukman, a dye ekstraterès yo, avèk gouvènman Fidel Castro, avèk gouvènman aktyèl la, Donald Trump la, ebyen, nou pral chanje vizaj zile peyi Dayiti. Gen de sekrè, de sekrè m p ap revele. Nou se yon pèp ki trèt. Gen de sekrè, yo rete sekrè absoli ant mwen menm avèk les dieux extraterrestres. Qui vivra verra. Espere ke non nou, moun ki va sove yo, espere ke non nou ekri dans le livre du jugement. M di byen, vous les élus de 5%, se sèlman 5% popilasyon ki se 12 milyon abitan nan peyi Dayiti ki va viv pou wè evènman sa a. Ebyen, m pral chanje l. Au fur et à mesure, gen bagay m va pibliye pou nou konnen, gen bagay tou m p ap pibliye tou. Gen bagay tou k ap rete top secret klasifye. Menm devan boulèt, m p ap revele yo. Men qui vivra verra. Se te yon plezi, se te yon anons de Granmèt Max Boukman, e bab kamarad ou pran dife, met po a la tranp. Ebyen Ayiti pral chanje avèk yon gouvènman de 50 ans. Chif 5. Ok, chif 5, sa vle konprann va konprann. Mèsi, Granmèt Max Boukman.